Bonsoir, Kesly. Bonsoir, Rachel. Bonsoir, tout le monde. Bonsoir. Ok. Wi, Kesly, se yon plezi pou mwen ankò. Ok, ou konnen mwen renmen fè jedi mantal ansanm avè w. E so, n ap kòmanse konsa. Kisa ki lakilti? E daprè ou menm, antanke sikològ, kisa ki kilti? Ok. Bonswa ankò, Rachel. Bonswa tout moun ki la. E mwen kontan pou mwen pale sou de tèm, m ta ka di, ke m ta ka rele de varyab, se sante mantal epi lakilti. Kite m di dabò, yonn nan bagay ki bay mwen petèt yon ti dwa, yon ti privilèj pou m pale sou sa, pwofesyon mwen se sikològ. Depi tanto 10 an, mwen ap pratike. E mwen vin fè yon lòt, e mwen vin fè yon lòt etid epi ki vin pratik mwen, ki se jesyon kiltirèl. E deja mwen te gentan ap pratike yon ar ki se teyat depi tanto la a 20 an ke mwen t ap fè teyat kòm ar prensipal. Donk, maryaj lakilti avèk mantal vin enterese m, mwen wè ke gen yon pakèt byenfè, gen yon pakèt avantaj lè yon moun ka konnen vreman kilti li, e ekspresyon kiltirèl li, si n ka di sa konsa, e kòman sa ka ede l li pran swen nanm ni, mantal li. M panse yonn nan bagay ki fondamantal pou m raple, moun genyen kò, li genyen nanm ki se mantal, epi li genyen espri. Donk, menm jan gen maladi nan kò, genyen sante kò, gen maladi nan nanm, gen sante nanm, e si pou kò se medikaman, se konprime, pou mantal gon ansanm de bagay ki ka pèmèt ke yon moun gen bon sante mantal. Mwen rive rann kont nan eksperyans mwen, nan rechèch mwen, ke lakilti s on gwo remèd, s on gwo eleman pou pèmèt moun pran swen mantal yo. Vwala poukwa mwen pral fon ti pale sou kòman lakilti ede nan bon jan sante mantal, e se kòm pou di nou pa separe de kilti nou, nou pa separe de fason nou viv. Donk, pou m ale dirèkteman nan kesyon Rachel poze mwen an, gen yon ti feyè ki se yon rezime an kèlke sòt de sa m apral di la a. E mwen gen pou mwen pale de kilti, mwen pa prale nan definisyon klasik e fransèz, e la culture c'est ce qui reste après avoir, non, non, m pa pral nan tout sa, m prale trè pratik, trè dirèk, pou m di kilti gen pou wè avèk jan moun ye, kilti genyen pou wè avèk jan moun viv, fason nou òganize lavi nou, jan nou, pa egzanp, abiye, jan nou manje, jan nou fè kay nou, jan nou mete nou pou nou viv, gen pou wè avèk kilti. Kilti gen pou wè avèk jan moun òganize lavi sou tout fòm, wè, e jan nou selebre lè timoun yo fèt, jan nou selebre lè yo gen tèl laj, e rive jiska lè yo mouri, gen rityèl ki jan yo fè dèy ann Ayiti, sa se kilti. Kilti gen pou wè avèk kalite vi moun ap mennen, donk on bon kalite vi, si vi a nòmal, si l bon, li gen pou wè avèk òganizasyon kiltirèl. Kilti gen pou wè tou avèk moun ki dwe kontinye egziste menm lè pa gen moun ankò. 100 tan avan, 1000 an avan nou te gen de moun, si pa te gen kilti, si pa te gen yon jan yo te òganize sa, nou pa t ap rive nan nivo ke nou ye la. Donk kilti gen pou wè avèk egzistans moun. Kilti genyen pou wè avèk tout jan nou fonksyone avèk sa nou fèt avèk li e sa nou vin jwenn. Sa nou fèt avèk li, makonnen avèk sa nou jwenn, manman nou ki te la deja, pye bwa yo ki te la deja. Donk jan, wi, jan nou deal avèk yo, jan nou fonksyone avèk yo, li fèt avèk, se kilti. Donk tout moun gen kilti, men gen anpil kilti. Sa vle di gen anpil mòd vi. Deja an Ayiti, m konn tande lè yo bezwen joure yon moun manfouben, lè yo bezwen joure yon moun pa nòmal, yo di w sankoutcha. Sankoutcha se yon mo kreyòl ki vini don anglè, de yon moun ki pale anglè, men ki te, pou l te joure kèk Ayisyen ki t ap viv tou pre l, li di yo, oh, nou san culture. Sa vle di nou pa gen kilti, donk sankoutcha se yon fason pou yo di moun sa. Men, an reyalite, tout moun gen kilti. Petèt, moun ki te di sa a te twouve ke kilti pa nou an, kilti moun ki t ap viv tou pre la pa te agreyab, li pa t aksepte l parapò a kilti pa l, se sa k fè li te di sankoutcha. Donk, se sa m ka di an gwo pou mo kilti a. S on ti rezime, men m panse avèk kesyon n a prale pi lwen. Ok, so ki rapò ki gen antre kilti e sante mantal? Ki rapò ki genyen ant lakilti epi sante mantal? Premye sa m a pral di, m a pral on ti jan defini pou nou kisa ki sante mantal, e lè n defini sa ki sante mantal, nou pral wè, nou menm nou pral kòmanse wè ki lyen ki egziste antre sante nanm avèk lakilti. Li enpòtan pou m di sante mantal gen pou wè ak byennèt, santi m byen. Sante mantal gen pou wè avèk on fòs, yon enèji ki pèmèt kò moun fonksyone. Se sa k fè m te di talè a, gen kò, gen mantal, epi genyen lespri. Enèji ki fè kò fonksyone a, se nanm. Donk, sante mantal gen pou wè avèk sa. Sante mantal gen pou wè ak bon jan adaptasyon nan kote ak nan jan moun ap viv. Sa vle di, si m ap viv on kote, m reziye m, bagay la ap toupizi m, l ap touye m, li fè ke m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, donk m pa an bòn sante mantal. Donk, sante mantal gen pou wè avèk jan mwen kapab vin fè fas a sitiyasyon difisil, zòn m ap viv la pa dwe ban m depresyon, si ke m an bòn sante mantal. Sante mantal gen pou wè tou ak bon jan itilizasyon sèvis moun genyen pou ede yon sosyete fonksyone byen. Sa vle di, genyen kouran, genyen lamèri ki la, genyen lopital ki la. Donk, si yo pa byen itilize sèvis sa yo pou kreye sa nou rele ekilib la, la n ap pale de pwoblèm de sante mantal. Donk, sante mantal gen pou wè avèk bon jan itilizasyon pou byennèt moun. Sante mantal tou gen pou wè ak kreye epi fasilite bon jan ekilib. Sa vle di kisa? Pou moun kreye, pou moun pèmèt moun viv byen, pou moun rive fonksyone byen avèk moun, fòk genyen sa nou rele sante mantal ki pou fasilite ekilib. Sante mantal gen pou wè avèk ranfòse, ede pou pi bon nan lavi. Donk, on moun ki an bòn sante mantal, li dwe yon moun ki ap fasilite lavi vin pi bon chak jou. Donk, on moun ki ap pouri lavi w, oubyen si ou menm w ap pouri lavi on lòt moun an tèm de fonksyònman, gon ti pwoblèm de sante mantal. Pou nou avanse toujou avèk sante mantal, sante mantal gen pou wè avèk toujou veye ekilib ak tout sa ki genyen nan antouraj moun. Pou yon bòn sante mantal, 1 fò w idantifye kisa w gen otou de ou, ni sa ki ka itil ou, ni sa k pa ka itil ou, e lè w pral fè ekilib la pou pwovoke byennèt la, donk se sante mantal ki pral fè l. Sa nou rele entèlijans pou rezoud pwoblèm, se pa yon kesyon de mwayèn 9 lekòl, ni mwayèn 10 lekòl. Entèlijans ki son eleman kle nan sante mantal, se kapasite tout moun genyen pou l fè fas avèk pwoblèm. On peyizan ka pi entèlijan lontan ke yon timoun k ap fè mwayèn 9 lekòl, paske peyizan an, li pa plenyen twòp pa rapò ansanm de pwoblèm. On moun nan inivèsite, li plenyen pase moulen bwa, poukisa? Pou jis pou l manje chak jou. On peyizan pa fè ankenn klas, li pa plenyen pou manje chak jou. Donk, li devlope kapasite mantal li pou l rezoud. Kapasite mantal gen pou wè, sante mantal gen pou wè avèk bon jan itilizasyon tout resous ke yon moun genyen nan mantal li, ke li vini avèk li, ke sosyete a nouri, pou li kapab viv byen, pèmèt lòt moun viv byen. Donk, deja, si n ap gade lyen ki gen ant lakilti e sante mantal, piske n te di lakilti se mòd vi, jan moun òganize, jan nou abiye, jan nou fonksyone avè youn lòt, jan nou jere tristès nou, jan nou jere pwoblèm nou. Donk, sante mantal, li gen rapò dirèk, dirèk avèk li, paske lè moun pa ka jere pwoblèm, lè moun tonbe nan gwo sitiyasyon difisil akoz de anviwònman l ki pa nòmal, donk se nan mantal li oblije al touche. Donk vwala, se sa m ta ka reponn pou ni rapò ki gen ant lakilti e sante mantal, e m te pase pa defini yon ti kras kisa m antann pa sante mantal, pa fason klasik, men m te trè pratik. Ok, an konbyen pati nou ka di lakilti divize, sitou kilti an nou ayisyen? Ah, lò moun ap pale de kilti, wè, ou pa ka apral di w divize kilti, kilti rete kilti, kilti s on pakèt bagay li ye, gon ansanm deleman ke w ka pran. Nan kilti genyen sa nou rele ar yo, wè, genyen les arts nan kilti. Fason moun manje s on ar. Fason abiye s on ar, menm fason bwose bouch ou s on ar, paske peyizan an lè l leve lontan, pa egzanp, se te fèy li li te pran, li avèk dwèt li, li te konn fè l. Enben nou menm, petèt ke se blan sa ki te yon Ayisyen petèt t ap fè sa avèk on fèy, li te di san koutcha, sa vle di san kilti a, en, petèt se sa l te wè, men s on kilti, s on ar. Moun nan vini, li leve, li voye dlo a nan bouch li, li souke tchouchoutchouchou, li jete li, apre sa li pase fèy li, etsetera. Li te konn pran pwa kongo, etsetera. Donk, kilti pat dantifris, bwòs, s on kilti ki soti on lòt kote, men ann Ayiti nou pa te gen kilti pat, nou pa te gen kilti bwòs. Menm jan nou ap manje ak kiyè kounye a, chinwa yo gen kilti ti bwa. Donk, se deja pou m di nou, kilti a pa gon kòmsi ou ka divize l, wot kilti, bas kilti, bòn kilti. Non, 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 non. Gen yon pakèt eleman anndan kilti a. Anndan kilti a gen sa nou rele eleman materyèl yo, eleman imateryèl. Materyèl yo, pa egzanp, ann di ke ou genyen Sans Souci, istwa la, lè m di kilti se yon ansanm, kilti gen istwa ladan li, e depi se kote gen moun, an jeneral, genyen yon kilti. Donk, materyèl ou gen dwa pran Sitadèl, materyèl ou ka pran baryè boutèy ki kraze, e k ap kraze e la, men imateryèl se yon ansanm de bagay ki pa vizib petèt avèk sans sa ki se je, men ke w ka santi, ke ou ka tande. Ann di ke, dèyè m ap fè yon eksperyans, yo rann kont, yo rann kont ke, Ayisyen rann kont ke menm si yo gen tout engredyan pou yo fè yon soup, yon soup Ozetazini, i pa gen menm sant, i pa gen menm gou avèk soup ki fèt isit la. Donk, anndan yon soup sèlman, soup se yon bagay ou ta ka di ki materyèl, manje, men fason w fè l la, se yon resèt, se yon bagay ekstraòdinè ki imateryèl. Kont nou yo, yon seri de chante nou genyen, bon, yon seri de bagay ki pa ekri nan okenn liv, se de bagay imateryèl. Sa di, jan m panse, ann di ke yon bagay ki vin nan kilti nou, ou kounye a, lè Ayisyen an fin pipi, krache. Se yon bagay petèt ou ka di pa fè sans, men gen de bagay ki esplike l, yo di w ke Ayisyen an krache nan pipi a, pou yo pa pran nanm ay. Ou konprann? Menm jan an, menm jan Ayisyen an gon on pawòl, li di w n ap wè demen si Dye ve. E pa tout kote nan mond lan lè yo fin di w n ap wè demen yo mete yon si Dye ve dèyè l. Wè? E pa tout kote lè yo fache se tchwipe yo tchwipe. Wè, donk, kilti, m pa pral divize l, si gen moun ki divize l, sa se zafè pa yo. Mwen menm, m pa pral divize l, ni m pa pral klase l tou pou m di kilti se mòd vi. Jan m jere kòlè m, li fè pati, gen de kilti, m ta ka di de kilti on kilti mòd fonksyonman on depatman, moun nan Nò gon jan y pale, moun Pòtoprens nan gon jan y pale. W a pral wè, w a pral wè ke nan Sid peyi a, moun yo tere mò yo nan lakou lakay yo. Men moun Okap, yo di, woy, ki bagay viv ak mò sa? Tout mò nan yon sèl simtyè. Men depi w kite, depi w ap pran Okay la la, ou al rive Pò Sali, tout moun yo genyen abitid. Kilti se abitid, se koutim, wè. Pèmèt mwen fè l konsa pou nou sezi de tanzantan yon ti kras pou m pa parèt tankou se yon pwofesè note lakilti e tèl bagay. Donk de tanzantan, m ap bay li. Donk, gen de moun la se rapèl li ye, men rapèl nan sans sa yo pa janm move. Gen de bagay ou oblije retande l, retande l pou l vin rantre nan ou menm, pou l vin fè sans. Donk, kilti, li genyen sa ladan l, fason nou abiye, kote nou rete. Ann di ke kounye a la nou gen yon pakèt dal beton. Nou fèt fè eksperyans, dal beton touye yon pakèt moun, alòske peyizan an, li pa t bezwen tout 7 chanm. E pa ankouraje m ap ankouraje kòmsi sa nou rele pwomiskite a non. Men, m pa oblije genyen 20 chanm pou yon fanmi de 6 moun. Wè, se te ti kay pay, m gen granpapa m ki mouri a 94 lane, kay li apèn si yo te repare l 2 fwa. Se te wa kle. Kounye a la, pa gen enjenyè, enjenyè ann Ayiti prèske pa menm adapte a kilti nou an. Se beton yo konnen, se fè yo konnen, yo pa konn sistèm wa kle a. Defwa yo di w ke li pa bon, yo di w bèt ap manje. Poukisa n pa etidye kòman pou n trete bèt yo nan bwa? Donk, lè w a pral fè lyen ant sante mantal e kilti a, lè w ekilibre, ou pa kouri jete pa w la, ou minimize l, ou rejte l, sa ka fè ke ou evite fè gaspiyaj, ni gaspiyaj mantal. Paske on moun, Pa egzanp, ou ta ka di, madanm mwen lontan, e gen de rad si m te mete, i t ap di w ke sa se rad a dyab. Paske i enprenye don kilti pwotestant e kapitalis k ap voye yon seri de modèl rad pou li, fò yo vann. Men an reyalite, gen gaspiyaj ki fèt. Koutiryè isit yo pa ka fè twòp kòb paske nou dakò kilti ki swadizan dominan, ki bon an, se sa k soti deyò a. Men chak kote gen kilti pa yo. Donk, si m te ekilibre mantal pou m te konnen, mezanmi, on twal m mete sou mwen. On twal, e li k fè m byen. Depi li fè m byen, m te ka mete l sou mwen. M pa ta oblije nan tout goumen. Gen de moun ki gen de gwo depresyon, sa di m ap pale on pwoblèm mantal, jis paske li pa ann amoni avèk tèt li. Jis paske ann di ke on moun di nwè. Bon nou tout nwè, nou nwa. On moun di nan kilti nou, koulè nou. Koulè nou fè pati de kilti nou. Pou di on moun ayisyen, li nwa, li pale kreyòl, li fèt isit, etsetera. Donk, si m pa ann amoni avèk kilti m, yo di m nwè, sa ka fè ke m al pran pèmanant, melanje, epi m retire l, etsetera. Non sèlman m fè gaspiyaj lajan an, men m ap detwi tèt mwen. Donk, s on dezekilib mantal ki pouse on moun a menm renye e kilti w. Oubyen pa renye, pa aksèpte l, pa vle viv avèk li. E m gon presizyon pou m pote pou nou. Nan linivè sa, nan lanati sa, pa gen anyen ki o aza. M pa fèt la o aza, m pa fèt la pou granmesi. E depi nan preparasyon gran gran paran m, papa m, gen de bagay ki nan jèn gran papa m ki adapte avèk tè m, tè Ayiti. Gen de bagay ki nan jèn gran gran paran m ki pa gen anyen pou wè avèk Brezil. Se pa pou granmesi non lè w wè yon Ayisyen fin fè dizan, kenzan isit, epi lè l al Brezil, i di w i pa byen an. Paske i gen de bagay nan fon li menm ki pa adapte avèk atmosfè, tanperati Brezil la, nan kilti brezilyèn nan. Donk se pou m di, lè yon moun ap fòse, ap fòse pou w rejte kilti, ou pa rekonèt li, w ap goumen avèk li, enben li gen posiblite pou l kreye de gwo difikilte mantal. Menm jan an tou, si w rekonèt avantaj ki genyen, li ka kreye de ekilib mantal. M pa pral twòp elabore, m pral kite sa yo pou de kesyon. Donk, m pa divize kilti, m bay de eleman ki gen anndan l, lèza, genyen byen materyèl, imateryèl anndan kilti a, ki gen pou wè avèk istwa, ki gen pou wè avèk manman tanbou ki gen nan vodou, gon jan nou fè tanbou, tanbou, manman tanbou sa ou pa k jwenn li, ou pa k jwenn li lòt kote, e menm jan, isit, moun Obòy, gon jan yo manje, yo di foufou, yo di foufou, men Jeremi, se tonmtonm, ki jan yo rele bagay yo, yo fè sans. Kilti, fò m pote ti presizyon sa, kilti chanje, li pa rete kòmsi dwat. Nan fwòtman kilti, nan fwòtman plizyè kilti, l ka, li, l ap transfòme. Se sa k fè, bagay yo pa oblije rete menm jan. E se yonn nan bagay moun ki nan maketing yo itilize byen, moun ki nan biznis yo byen. Telefòn, pa egzanp, ane a poko fini, 3 mak telefòn gentan soti. Ou konprann? Y ap gade chanjman yo, tandans yo, epi pou yo pouse ba ou. Se sa k fè, gen anpil telefòn ki isit ki pa ka reziste. Paske nou pa gen kilti itilize l. Poukisa pa ta ka gen yon Ayisyen ki konnen kilti nou an byen, ki aksèpte l, epi ki kreye yon smartphone, yon telefòn entèlijan ki pi fas. Mwen menm, sou mwen menm, nan yon ane, m konn ap kraze, m konn ap kraze 3, 4 telefòn. Se yon pwoblèm. Donk. Se yon pwoblèm kiltirèl? Oh, pa ankenn kote lekòl non yo aprann ou itilize smartphone. Se achte y, se achte y epi itilize y blip wi. Ou wè manman m vin gen smartphone kounya, gon grenn bagay i fè ladan l, i ka voye foto sou WhatsApp etc. Epi i ka pale nan telefòn. Dèfwa gon moun ki gen yon telefòn entèlijan nan men l, sèl pou l fè apèl wi, e moun sa se yon gaspiyaj. I jis achte yon smartphone pou i santi i kèlken, pou être quelqu'un, pou m yon jan, m achte yon telefòn chè, epi sèl apèl i fè avè l, i gon gaspiyaj. E pa pwoblèm m gen avèk granmoun ki gen smartphone non. Men, e pa paske pou santi w moun, e pa pou santi w kèlken, epi w oblije se jan fransè a abiye a pou w abiye. Wè, e pa paske pou sa yon pakèt ti jèn nan moman an la, i di w ke apre i fin fè lisans, i pral fè metriz, epi l al fè doktora, paske se lè i fè doktora l ap santi i moun. Men an reyalite, se. Se pa sa, se pa sa sèlman ki ka fòme w. Donk, ban m fè yon ti kanpe la pou m pa elabore twòp, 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 twòp. Desideman, gen gran rapò ant estime de soi e kilti. A wi! Daprè tout sa w sot di la. A wi! Estime de soi se gwo ekspresyon an fransè, men si n ap tradui estime de soi, sa vle di se bay tèt ou valè, estime tèt ou, apresye tèt ou jan l ye a. Se sa k fè ou gen dwa apresye l twòp, lè sa se yon pwoblèm, ou gen dwa pa apresye l ditou, lè sa se yon lòt pwoblèm. Ann Ayiti, gen yon pakèt moun ki pa apresye tèt yo jis pa rapò a koulè a yo. E la, m pral antre nan yon otè, piske nan bibliyotèk Anténor Firmin, m pral ale nan yon otè ki rele Anténor Firmin, ki pale kòman, se yon antwopològ, misye esplike kòman nou fè gen nen chire sa a. Kòman fè nou gen zòrèy kanpe a, ti zòrèy la ap di a, on moun ki an Ewòp pap gen nen chire, li pap gen nen laj, paske peyi sa a fè frèt, chaje oksijèn, donk li pa bezwen gran tou nen pou l respire. Men nou menm nou nan yon peyi twopikal, konn gen, li fè cho, konn gen ti pwoblèm oksijèn, donk nen nou oblije laj. Donk lè w tout tan, pou w respire byen, lè w tout tan w ap pede pense l, peze l, prese l pou fè l long, ou nan erè. Donk, fò w konn sa. Menm jan Ekwatè oubyen nan Bolivi, w ap wè bout moun yo, bout pwatrin yo, men gwosè, paske yo respire anpil, yo respire fò, nan respire fò, kaj torasik la vin devlope. Si w bezwen konprann bagay sa, ou ka al li Anténor Firmin pou w konprann sa, nan liv ki rele De l'égalité des races humaines. Donk, pa gen bay ras siperyè. Blan yo blan. Blan yo blan paske atmosfè kote yo ye gen yon ansanm deleman ki eksplike yo blan. Nou menm nou gen yon solèy k ap bat nou tout tan. Si nou te blan, nou te ka fè kansè wi. Nou oblije gen melanin. Nou oblije nwa pou pran. Donk, lè w nwa se yon sòt de pwoteksyon li ye pou ou, men gen moun ki rejte sa a paske nan valorizasyon, nan dominasyon kilti pou petèt pou kesyon biznis, pou vann plis bagay, yo minimize pa w la, yo fè w minimize l ou menm pou pa yo a pase. Se yon fason pou m te reponn a kesyon estime de soi. Gen anpil pwoblèm, m pa gen chif yo, gen anpil pwoblèm mantal ki lye a yon pwoblèm estime de soi. Dayè, rezilyans ki se yon tèm yon pakèt gwo chèchè ap itilize, rezilyans gen pou wè avèk kijan nivo estime de soi w ye. Rezilyans, yo wè se yon kapasite ke tout moun vin avè l, tout moun genyen pou fè fas avèk sitiyasyon difisil. Men èske w te konnen gen anpil nan rechèch syantifik, gen de bagay ki fèt ki montre ke ta sanble Ayisyen rezilyan, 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 men, twò rezilyan, men nou menm nou vin rann kont ke gon diferans ant rezilyan e rezinyan. Yon moun ki reziye. Rezilyans vle di ou ka fè fas a sitiyasyon, ou rekanpe, men sitiyasyon an pa ka toupizi w. Pou debitan nou gen pwoblèm ka antre nou nan tè. Fatra a moute nan tounen n. Se reziye n reziye n. Nou ta sipoze kounye a la pou n ka fè fas ak fatra a pou nou rezoud fatra. Pwoblèm nou yo se toupizi y ap toupizi nou. Èske sa se rezilyans? Èske se rezilyans patolojik? Gen de ekriven, gen de otè syantifik ki ap ekri pou sa, se pa domèn pa m. Donk, kilti patisipe nan fè yon moun fò oubyen fèb. Èske w pa panse lefèt ke nou pa konnen, nou pa fin konnen istwa nou, sa fè nou pa apresye kilti an nou? Paske gen yon pakèt bagay ou di la m pa konnen. Nou pa konn istwa nou, e pa pa konn istwa nou, men dèfwa nou konnen l mal. Nou konnen l trè mal. E la, san voulwa choke pèsòn, kiyès ki te rakonte nou istwa nou? Moun nou te gen pwoblèm avèk li nan peryòd istwa a t ap ekri, t ap fèt la. Se li ki vin rakonte w sa l vle. I voye monte nèg i vle, i ka voye Tousen monte, i ka voye Kabra Lamò monte, men nan voye Kabra Lamò monte, nou pa janm rann kont sa, se Napoleyon, e pa t Napoleyon, Bonapat? Se li ki pran prèske tout glwa a, paske pou yon nèg rive nan mitan yon gè, i kanpe pou l ay ba yon lòt respè, paske li menm i gran. Yo fè n etidye l san n pa rann kont. Nan nan di a Kabra Lamò, chapo pran boulèt, yo ban nou yon pil bagay pou lòt la entèl lè. Men sa yo te vle rive ladan l, se pou montre ke ak tout y ap goumen, gon nèg yo rele Bonapat ki gen respè, ki ka kanpe, ki ka di bay misye respè l. Se li k pou ba w respè pou gen respè, ala de koze mezanmi. Ou konprann? Donk, nou konn istwa nou mal. Istwa, i gen dwa se sa yo rapòte w, men i gen dwa tou ou al fè istwa apati de rès ki la, ki fè pati de patrimwàn materyèl yo. Ke Kote Endyen yo te rete, gen de rès ki la. Sitadèl la se yon bagay ki ka aprann nou yon pakèt bagay. Vètyè ka aprann nou yon pakèt bagay, men nou detwi l. Donk, istwa se yon eleman nan kilti a. Kilti w, istwa w, jan w apreyande l ka pèmèt ke ou vin pa kwè nan tèt ou ki ka touye w mantalman, jan w apreyande w li ka vin fè w kwè nan tèt ou ki vin fè ke ou fò mantalman. Donk, an nou di, an nou di, genyen de moun nan kilti, lè y ap bwè yon bouyon, ou konn ki jan yo di, y ap bwè yon dlo sal. Wè kòman yo di w, a, m pral bwè yon dlo sal la. Kèt! Poukisa ou rele bouyon dlo sal? Paske ou ka annik di dlo sal, Moun pa bwè dlo sal. Moun pa ta dwe bwè dlo sal. Donk, menm nan pataj eleman kiltirèl yo, ann di ke on etranje, epi w di, je vais t'inviter à boire une eau sale, epi se on bouyon. Donk, kilti gen pou wè avèk ki mo n ap itilize, langaj la, eksetera. Donk, gen de eleman, pèmèt mwen di sa, gen de eleman anndan kiltirèl la ki agreyab, ki dezagreyab. Nan tout kilti, hein. Gen de eleman ki pozitif, ki negatif nan tout kilti. Men se pa kilti an Ayiti a sèlman ki gen de eleman dezagreyab. Nan tout kilti. Men, se pa paske m gen yon ti eleman dezagreyab epi pou yo di, bon, an Ayiti, moun Ayiti yo, se sovaj yo ye, yo viv nenpòt ki jan. Depi yo di w se sovaj, jiskaske yo ka di w sankoutcha, se yon fason pou yo pa rekonèt pa w la. E depi yo fè ou menm ou pa rekonèt li, ou gon lòt chwa, ou gon sèl grenn chwa. Pran sa, pran sa petèt ki ka fè w moun nan. So kòman w konprann moun yo ka fini pa renmen kilti yo? Kijan yon moun ka konprann kilti l, renmen l? Wi. Ò, m pa vle egzajere men m panse yon moun pa gen lechwa non la antre pa renmen ou pa renmen. M panse fò w konnen l, fò w ta konnen l avan. Fò w ta konnen l. Wi, fò w konnen l. Wi, fò w konnen l, m dakò, men lè w fin konnen l, se kisa w ap fè avèk sa w konnen an. Gen de bagay ou pa bezwen aprann ou tou. Ou fèt ladan l, ou wè l. Depi nan vant manman w ak papa w ap pale kreyòl. Kòman fè soti w soti, se si w pa di tu, tu, kòman tu vas ou pa santi w byen. Nan vant wi, nan vant, 9 mwa nan vant lan kote sèvo w ap fòme a, ou gentan se bout kreyòl w ap tande, soti w soti ou rejte l. Comment tu vas? Ou al lekòl, yo di w exprime-toi. Lè w pale an kreyòl, yo di w exprime-toi. Distingue-toi. E malerezman, anpil nan nou ki chita anfas mwen la, si pitit nou pa ka eksprime l an franse, se kòmsi li sankoutcha. Li pa gen kilti. Donk, ou imajine w, gon konfli, gon dyèl ou kreye nan tèt on moun ki ka plonje l nan nenpòt ki twoub bipolè, ki ka mennen l nan nenpòt eskizofreni, ou ka mennen l nan nenpòt gwo twoub de limè paske w te fè l wont pou on eleman kiltirèl. Donk, konnen kilti a, aksepte l jan l ye a, e se lè w fin konnen l, ou aksepte l, ou ka deside apresye eleman ki ladan l e fè chwa ki jan w ap. M ka deside manje jan m vle. M ka deside manje avèk men, m ka deside manje avèk ti bwa, m ka deside manje avèk, men se pa kòmsi di pou yo di m sa pa bon. Depi men m lave. Se, anfen, ann di ke se lòtrejou la m gen enpresyon, nou gen enpresyon ke yo vin aprann nou lave men. Men non, peyizan depi tou piti nan yon lantèman, nan yon lantèman, yo gen de fèy espesyal pou yo mete dlo pou lave men w, pou pirifye men w, wi. Sa di, e pa lòtrejou la. Sa di, nan kilti nou te gen mwayen pou n te lave men n pi byen ke sanitizer. Sanitizer yon bagay ke medsen yo pa menm fin fè konfyans vre, yo di w se li pa bagay, se yon bagay ki nan kilti amerikèn. Nou menm nou te gen tandans lave men nou avèk bon ti. Se nan peyi oksi, nan kilti peyi oksidantal yo. Se pou monn la, se pou de kesyon biznis. Men gen yon pakèt peyi nan monn lan, peyi oryantal yo, yo itilize fèy. An Ayiti tou, nou gen yon pakèt fèy. De konesans ki pa ekri okenn kote, sa m rele nan patrimwàn imateryèl. Kiyès nan nou la a, depi nou gon dyare, nou pa konnen se yon fèy gwayav pou nou bwè? Men gen moun la ki pral pran mwen, kòman yo rele konpri, m pa bay non konpribi. Gen moun la se, e nan famasi prale, non, ou gon dyare, tout moun konnen, an Ayiti, ou ka pran yon fèy gwayav oubyen ou pran grenn lay. Se de epis, se de metòd ke moun ki te la avan, avan nou yo, ki nan istwa nou, ki nan liy moun nou, ki te gen, nou te konnen. Donk, kilti ou, konnen l. Chèche konnen l pi plis chak jou. Pran sa ki ap, ki bon ladan l. Sa ki bon pou mwen, se sa ki ka pèmèt ke nou viv pi byen. Sa di gen de bagay yo di w ki pa bon. I bon ben, paske i ka ede w viv. Wè, pran sa ki bon ladan l, epi avanse avèk li. M pral ba w yon bagay ki rive m. Pitit mwen te sou yon kabann epi li tonbe. Grann li annik parèt, li di, Eyy! Poko, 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 poko. Grann nan leve, i woule i nan bò kabann nan. Madanm mwen la, l ap ri. Men m vin konprann, si i tonbe, i gen dwa pran ti chòk, pran ti bagay, etsetera. I woule i nan bò kabann nan la, etsetera. Epi ti pitit la pe. I pe. Kounya la, si yo fè sa devan yon Ameriken, l ap di ou fou. A, mwen menm, pa rapò a sante mantal ak kilti, gen de konpòteman m wè yon moun gen isit, ou fou tou. Paske i pa ka gwo solèy cho, ou gon chal mare nan kò w, ou gon bonèt, ou gon vès, epi w ap mache, ou fou pou mwen. Gon dezekilib mantal, pase. E pa pwoblèm gade avèk rad sa yo ni vès non. Men kòman ou fè pa ka gon on ti rad an Ayiti ki pou pèmèt ke w al nan gwo seremoni ofisyèl san l pa vès ak gwo solèy cho? Jis paske lè m mete rad la sou li, rad sa sou mwen, yo di i pa bon. Donk, pran, konnen l, pran sa ki bon. M di sa ki bon, se sa ki ka pèmèt nou avanse, e pa tout sa yo di w ki pa bon, ki pa bon vre. Donk nou sibi yon movèz piblisite tou wi. Ah yo fè nou fè l, yo fè nou fè l. Wi, nou fè nou fè l. Donk se sa e pou m di antre kilti e sante mantal. Si m ap montre kòman kilti a ka deranje, envès la osi vrè tou. Tankou mwen menm, m konn itilize nan terapi, lè moun fin sibi chòk, tankou apre 12 janvye, se yon ti teknik trè, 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 trè kiltirèl ki te sove yon pakèt moun, paske pa t gen anpil sikològ, te gen anpil moun. Mete moun nan chita, di y, di m kòman w te viv bagay la, sa w te panse. E lè w wè granmoun nan w konn nan sitiyasyon difisil, sa yo konn fè? A, yo konn mare senti a yo, yo konn ras, tout fanmi an konn rasanble, epi yo pale. Pifò moun apre 12 janvye, e pa sa yo te fè? Se kouri kite Pòtoprens epi vin andeyò, èy pale, etsetera. Dayè se anba ti kay wa kle sa yo ki te fè ke yo ka dòmi. Donk, menm pou nou santi n mye, nou oblije tounen a de bòn pratik kiltirèl ke nou genyen. E pa tout, e pa tout pwoblèm sikolojik ki genyen, kòm si te ka di pou moun nan al pran antidepresè, anti-anxiolytique, on pale fransè, ba, non, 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 non. Gen de pwoblèm moun nan ka genyen, se, nan kilti nou, yo di w ke mapou, mapou, pye, chèn, monben degaje de gwo enèji syantifikman rekoni, 30 minit, Fon ti mache nan espas lakou a. M pa di w al jete dlo. M pa di w al jete dlo, m pa di w al fè rityèl. Men 30 minit mache ka pèmèt ke plant yo ba w eleman ki rele fitonsid. Enben, granmoun yo petèt pa t konn non fitonsid la, men yo te konnen ke gen de pwoblèm k ap travèse w. Monchè, se nan, se nan, e nan, e, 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 wi, se mache ou pral mache pou w al fon pale. Hein? Li enpòtan pou nou konnen sa. Donk, anfèt, se rapò sa a ki genyen antre lakilti e sante mantal. Ok, m pral fè moun yo poze kesyon. Men ki rapò ki gen antre relijyon e kilti, sitou an Ayiti? Bon, e, relijyon fè pati de eleman anndan kilti. Donk, relasyon avèk Bondye, jan w priye, li fè pati de kilti. Sa vle di, e kounye a la, m a pral petèt touche de moun, gen moun ki pral di ke kilti an peyi Dayiti se vodou sèlman, etsetera. Sonje m te di ke kilti pa rete fiks, li chanje. Donk, si anpil Ayisyen vin adòpte de lòt relijyon, de lòt fason pou yo priye, li fè pati de mòd fonksyònman n. Ke w dakò l, ke w pa dakò l. Paske gen de kote Kiba tou, yo pratike yon bagay ki sanble vodou. Kiba tou? Wi, Kiba. Kiba, an Kiba. Wi, Kiba, Kiba. Ou fransè w ap pale. Kiba, peyi Kiba. Wè, gen de kote yo rele bagay la brujeria. Donk ki sa, donk melanj lan tou ka vin ba w yon bagay ki pwòp. Men sa ki enpòtan, melanj kilti a se pa yonn ki pou detwi w, se yonn ki pou pèmèt ke w viv pi byen. Wi, smartphone vin trè enpòtan, sa di, telefòn entèlijan fè pati de kilti inivèsèl kounye a. Menm jan y ap fòse anglè a vin se kilti inivèsèl, sa di depi w pale anglè ou prèske toupatou. Gen de eleman kiltirèl ki inivèsèl, depi moun nan kontan w ap wè l souri. M poko janm wè moun ki kontan epi se tèt li frape nan yon miray. Gen de eleman, men diferans la ka fèt nan fache, lè moun nan fache, li gen dwa tchipe, li gen dwa bagay, etsetera. Donk, kilti pa rete fiks. Ou pa ka enpoze on moun tou, on mòd fason pou l viv. Paske si w ap enpoze l on fason pou l viv, li ka kreye dezekilib mantal. Men si li menm tou li rive jwenn vrè fason pou l òganize lavi l selon jan bezwen fizik li e mantal li ye, sa pèmèt ke kreye yon ekilib mantal. Donk, li gen pwòp kilti. Men ou pa ka di, paske li pa menm jan avèk ou, li sankoutcha. Desideman, fò w aksepte moun nan jan l ye a. Ah, se, se, Avèk kilti li. Wi, nou nan sosyete sèlman, sof ke ou pa ka aksepte pou l ap vòlè, paske l ap deranje. Gen yon ansanm de nòm, kilti a gen nòm li tou, gen prensip, gen bagay ki sosyalman akseptab, sa yo rele valè yo. Mwen menm se bagay mwen renmen anpil. Ayiti pa gon pwoblèm kòb, Ayiti pa gon pwoblèm konpetans, Ayiti gon pwoblèm de valè, an fransè di sa valè transvèsal. Bagay lanmou, pataj, e la charite, nou gon pwoblèm sa. Petèt nan lekòl ki son eleman k ap repwodui, repwodui kilti, ekspresyon kiltirèl yo, yo manke ansenye sa, yo manke aprann sa. Fò n di ke fanmi, lekòl, legliz, se de enstitisyon ki ap pèmèt ke kilti a ap bouje. Dans le bon sens ou dans le mauvais sens, e pa tout legliz ki fè bon bagay, e pa tout lekòl ki fè bon bagay, e pa tout fanmi ki bay bon bagay. Menm jan gen fo doktè, gen fo bòkò. Menm jan gen fo pastè, gen fo pè. M pa yon pè, m pa yon pastè, m pa yon jij, m pa la pou m jije, m la pou m ede n konprann. Anfen, sa w la pral. Wè, premye kesyon. Bon, youn nan bagay ke m petèt m ta ka ajoute, e ki fè pati de rezime ki gen nan men nou, youn nan byennèt lakilti sou sante mantal, se kapasite lakilti bay pou nou kreye. Sa m rele kreyativite. Kreyativite se zèv orijinal ke w ka fè. Si w ap repwodui menm fòm bilding ki genyen, ki genyen e, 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 e Manhattan nan, ou pa orijinal, se kopye w ap kopye. E lè sa yo gen posiblite pou yo pa ba w kòb, pou yo pa apresye sa w fè a nan menm valè, paske li pa orijinal, m konn wè l deja. M toujou renmen pran egzanp sa a. Adèl, nan istwa l, istwa l ki genyen de bagay tris ladan l etsetera, li konvèti yo an mizik, mizik li yo orijinal, tout moun prè pou peye Adèl byen chè pou pwoblèm li. Donk, on atis ayisyen, y ap peye zèv, yo pa bezwen di m se konpa, yo pa bezwen di m se kreyòl, y ap peye y zèv li byen, lè y gon bèl touch orijinal, apa ti bonnonm nan la Manno Beat sot pran bagay jouk an Afrik, li janbe byen lwen, Yo jis tande bagay la, yo wè bagay la orijinal, li lye avèk istwa l, sa l konn tande. Sètadi, pwodiksyon, on pwodiksyon mizik, yon pwodiksyon tablo, li gen pou wè avèk menm manje, wi, w ap manje. Donk, nan ar yo, lakilti ka pèmèt ke ou trè kreyatif. Nou renmen pran egzanp sa a, timoun lè w te piti, ou pa te gen posiblite pou w te achte tablèt. Bon, ou pa te gen tablèt alepòk. Men mèt la, ou te konn pran tè, ou te konn pran tè, ou fè jwèt ou, ou fè tout afè w. Mwen m te konn fè ti boulan, e, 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 ti fou, sèvolan, ou te konn fè ti machin. Donk, se pou m di, kilti a, kilti a, kapasite l ba w pou kreye, pou kreye, kilti pa w la wi, sa w, ou, sa depi avan w fèt la, te gentan gen de preparasyon pou ou a wi. Paske w ap respire tè sa depi nan vant. E sonje m te di nou, gran gran papa nou gen de jèn ki espesyalman fèt pou sòl sa. Donk, li enpòtan pou nou konnen, avèk eleman kiltirèl ke w genyen, se avèk li w ka fè fas avèk pwoblèm. Gen nan nou m konn tande yo di ben e e lè m gen pwoblèm e m gade sinema. Konbyen nan nou efèktivman lè nou fin gade yon sinema nou byen? Onèt ak tèt nou. An paske nou li nan liv yo e nou wè nan fim yo e lè w gen pwoblèm se sinema pou w al gade i fè w byen. Èske efèktivman lè w fin gade yon fim ou santi w byen? Èske pa gen de lòt eleman, lòt eleman gran gran paran nou yo te konn fè pou yo fè fas a pwoblèm, de eleman kiltirèl? Ou pa konnen? Chèche konnen. Hein? Se kounye a y ap vin di nou, y ap vin di nou, pa kite timoun yo avèk avèk tablèt depi nan e, e, soti nan 0 jiska 15 an. Yo fin kreye n, achte y, yo fè nou, yo fè nou pa ka viv san li, kounye a yo voye di w, e, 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 e pa itilize l. Nan kilti w te gen sa? Nan kilti se pa ti jwèt timoun yo te konn fè? E pa al moute pye bwa, se bwa nou gen, se mòn nou gen, se lanmè nou gen. N ap fè l avèk sa nou gen. Ou pa ka ap kreye dezekilib sikolojik pou ap fòse fè l ak yon bagay ki p ap menm fè w byen. Kisa nou gen nan eleman kilti? Nou di kilti nou se tout sa lè w vin ou jwenn ke w ka makònen avè l. Li enpòtan pou nou konnen eleman kiltirèl yo, bon jan fasilite bon jan ekilib mantal ki ba w posiblite pou ranje, pou fè pi byen, pou kreye. E depi w nan kesyon kreye, nan ede moun konfòtab, w ap gen sa nou rele kontak, w ap gen moun. Eleman kiltirèl yo, ann di ke kounye a y ap di nou sachè pa bon, sachè plastik pa bon, tout moun ap gade sou entènèt kòman y ap fè sachè avèk fèy bannann ann Afrik. Men, panye sik lontan e pa t nan fèy bannann. Kounye a la, i bon paske nou wè blan. Kòman fè pa gon enjenyè isit, m ap redi l, ki ka fè kay wa kle? Yo di w non monchè, e beton. Kòman fè pa gon moun ki nan mòd isit ki ka fè yon bon rad avèk de zeleman ki fèt isit, ke n jwenn isit? Poukisa? Dènyèman m ap pale avèk yon mesye ki fè diven, diven myèl, misye voye achte boutèy jouk ann Almay. Lè n ap diskite, misye di Gesi, m gen yon lide. M aprèy fè yo fè boutèy. Li jwenn yon nèg, yon atizan ki ka fè boutèy yo ann ajil pou li, epi ki ka fè ti sak avèk jon. M di misye, se kounye a w pral nan kòb. Moun aprèy kontan pou y ap bwè diven nan yon boutèy ajil. Depi w jwenn tout enpòtans ajil la, lè diven an nan ajil la, li fèmante pi byen, li fè plis efè. Yon ti sak jon. W ap sezi wè. Wè boutèy sa yo ap vann 1000 goud, y ap bay 2000 goud kounye a, paske menm Eli blan an pral vin achte wi. Paske li pa genyen, li pa wè li. Men se des éléments kiltirèl. Men gen nan nou la ka di, mwen atchè, mwen menm, bwè diven nan bagay sa, m pa ladan. Ou prefere èy fon lòt moun ki pa gen anyen pou wè avèk Ayiti fè kòb la. Donk desideman, renmen kilti gen yon rapò avèk estime de soi. A wi, a wi, wi. Paske nou, m wè, nou rayi kilti an nou anpil. E, m pa ka di ra, m pa ka di ra, m pa ka di rayi, m pa ka di rayi, e, m di, ban m ba nou benefis di dout, nou poko fin konnen l. Nou poko fin konnen l, nou poko vle chèche konnen l. Mwen menm, lè m apral premye ay fè ti rechèch nan lakou, manman m di m, Gesny, lè w ale, pa manyen anyen! Pa manyen anyen. Efektivman, m ale vre, m pa manyen anyen. Premye fwa, m pa te konprann anyen nan anyen. Men se yon lòt lè m ale, epi m konprann de bagay. Ki ka pèmèt ke m wè de bon eleman nan tèl bagay, m wè move eleman nan la. Sa w fè avèk jis ekilib la, l ap itil. Sa w fè egzajere ladann nan, bay fanatis, eksè, l ap bay pwoblèm. Donk, sonje m di sa wi, tout kilti gen bon kote, gen move kote. Tout kilti gen bagay ki ka ba w pwoblèm mantal, gen tout kilti gen de bagay tou ki ka ede w mantalman. Hein? N a ka gade pi devan, an nan ar yo, kòman yo ede. Nou gen de chantè la, nou gen de dansè la. Nou gen chèf la. Nou gen chèf kizin nan la, ou konprann? Mwen menm se yon bagay m renmen melanj, m renmen melanje anpil. E manje. Se sa k fè pou mwen, nan kilti inivèsèl mondyal, blendè se yon bèl envansyon, se yonn nan pi bon envansyon ki egziste, blendè. A wi, nan kilti inivèsèl, paske tout moun kounye a ap sèvi avèk blendè, etsetera. Sonje m di nou sa, gen de bagay ameriken an ka bay ki inivèsèl, menm jan gen de bagay ayisyen an ka bay ki inivèsèl. Men e pa, pa m nan pa bon. Se yonn bay lòt, yonn bay lòt. On sikològ pa ka soti an Frans epi pou l vin fè sante mantal isit epi pou l panse ke l ap bay rezilta, l ap difisil, l ap bezwen bon tan dadaptasyon. Paske gen bagay si yo di l la, li poko menm bezwen mande, l ap di wouyy, tout Ayisyen fou. Paske bagay pou fin pipi w krache ladan mèt la, sa pa bagay moun bon tèt. Sa sa vle di? Men mwen menm m konn fè l. Ok, donk, se de eleman konsa, nou pral gade petèt pi devan, youn aprè lòt, kòman chan, ki aksyon chante gen sou mantal, ki aksyon danse gen sou mantal, ki aksyon li istwa ki ka fè timoun nan fòme karaktè timoun nan, ki jan sa, poukisa yo pa ka fòme karaktè ayisyen avèk yon nèg tankou Christophe, Henri Christophe? Kounye a, y ap fòme nou karaktè nou avèk Robin des Bois, Le Petit Prince. M pa di ou pa ka li Le Petit Prince non, m pa ka di ou pa ka li Robin des Bois non, men Robin des Bois mezanmi, jan yo dekri Robin des Bois, pa gen okenn kote isit ki sanble ak kote Robin des Bois te ye a. Le Petit Prince. Alòske gen yon pakèt bagay isit. Sitadèl pou kò l se yon bagay lè w antre ladan l ki gran, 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 gran. Kounye a la tout moun ap fè ti bagay ti piti. Moun manje mwen ye. E mwen bezwen konnen èske se yon pwoblèm mantal tou k fè yon moun ka chita nan yon restoran e pa konvansyon entènasyonal pou kwizin, Yon moun ka manje sa w vle a men w. Ou ka rive nan yon restoran 5 etwal, yo ba w kouvè, w manje a men w. Ou dayè fouchèt se yon bagay ònemantal ke l te ye. Pou n pa fè twòp istwa. Èske se yon pwoblèm, èske se yon pwoblèm mantal moun sa a genyen pou l ap manje yon fwi avèk yon wins, nou tout la konn kòman zèl poul piti. L ap manje yon wins avèk kouto fouchèt. Mwen pral di w sa k pwoblèm mantal la. Dayè ou gentan di l, fouchèt se yon eleman ònemantal, donk sa di se yon bagay kiltirèl. Fouchèt, rad, e telefòn, tout sèvis n ap itilize an tèm de byen se de bagay kiltirèl ke yo ye. E tout eleman kiltirèl ta sipoze pou byen moun. Ann di ke moun nan ap manje sa w rele wins nan. Zèl kòdenn pou di m, zèl kòdenn. On ti bout zèl tou kout, on ti zèl poul tou kout, avèk fouchèt. Ou imajine w konbyen strès moun sa pran? L ap manje, i tou pè. Lèstomak li sekrete on pakèt bagay. Donk, i fè tèt li plis tò ke byen. Men manje se pou plezi. Se la pwoblèm mantal la chita. Se la i kòmanse e la i ka bay on pakèt lòt. Mwen gen de bagay, e pa paske m tonbe nan manfouben non, men gen de bagay ki m pa pral bay tèt mwen strès pou yo. M pa pral bay tèt mwen pwoblèm pou yo. M pa ka bay tèt mwen pwoblèm la paske m pa gon machin tou nèf non. Machin tou nèf isit, pou fè kisa? Pou woule nan menm vye wout la, pou boule plis gaz, pou lè on nèg frape l ou santi w ta touye moun? Donk, m pa ka bay tèt mwen pwoblèm paske se wi. Se gen de kote yo envite m, tank m pa bay tèt mwen pwoblèm, m pa ale. Gen de kote m pa ale. Se sa k m rele ekilib la. Ou alèz, se avèk men w li ye. Kisa k pi enpòtan? Men w pwòp, ou ka manje avèk men. Sitou ou pral, si w pral fè l, ou pral gen pwoblèm avèk moun ki gade w, mye vo ke w pa la. Paske, ki, moun ki anviwone w la ka ba w pwoblèm mantal tou. Ka, anfen, ka ede w ba tèt ou pwoblèm mantal. Wi, ou ka aksepte l. Wi, wi, wi. Ou bay pèmisyon. Ou bay pèmisyon. Donk, e, m rive an Chin, m rive an Chin, m pa konn manje avèk ti bwa. An, m ap al fou pou sa? M ap bay tèt mwen pwoblèm pou sa? M ap manje a men. M gon frè m ki rive an Afrik, i wè moun y ap manje avèk men. I mande kiyè, yo di pa gen kiyè, de bagay konsa. Men misye di, l ap imajine yon pakèt bagay, misye di gen si m rive yon lè mèt la tan pou m grangou mèt la, kot men tout moun ap foure a bagay, etsetera. Apre sa m pran dite, m pran bagay. Ok, dezyèm kesyon non? Wi, bon, pèsonèlman, plis ke kesyon, se yon ti limyè sou de tèm ke w anplwaye, e sou kesyon rezilyans avèk reziyasyon. M pa pral pale de amalgam, men m gen enpresyon ou genyen sa nou ta kab rele, e ou te manke eksplisite yo. Ok. Paske pou mwen menm, Ayisyen se yon pèp rezilyan. Rezilyan? Rezilyan se yon pèp ki fò e rezilyan. Sa ke, ekoute, e nan jèn Ayisyen menm, li klè ke se yon pèp ki rezilyan. Paske, ekoute, pandan la travèse, se prè de 50 pousan moun ki mouri, se prè de 50 pousan moun ki mouri sou bato. E lè yo rive sou latè fèm, Prè de 40 a 60 pousan pa viv odela de 5 an. Moun ki rive repwodui anndan koloni an, donk se son lè pli fò. Donk sa ke nan jèn ayisyen menm, w ap twouve rezilyans lan. E plis ankò, gen de tribi antye lè yo vini ann Ayiti, pa egzanp lè Igbo, ke w ap twouve nan zòn Akayè, Senmak, Igbo yo, yo te kwè nan sa yo rele transfigasyon de lam. Yo te konn fè de seyans antyè apre yo tout touye tèt yo, paske yo kwè lè yo touye tèt yo, yo pral reviv an Afrik. Donk se pou demontre w ke nan jèn ayisyen, pa egzanp, gen yon seri de bagay ke pèp ayisyen sipòte, pou mwen sa kòm garanti, okenn lòt pèp sou latè pa ka sipòte l. Paske mwen menm m kwè ke gen yon jèn lakay ayisyen donk ki fè ke nou byen. Ok. Se ke m te panse ke w te manke Ok. Ban m fè yon ti eksplikasyon. Apre dezyèmman, apre gen yon tèm ke w anplwaye, bon m toujou renmen, pa egzanp nan sa ke w ap pale ke istwa nou, se pa nou menm ki ekri l, donk sa vle ke genyen e yon dal mo ke nou menm nou apwopriye nou de yo, ou konprann, enkonsyamman ki antre nan sibkonsyan nou, e poutan e vrè istwa lan, vrè mo yo la. Pa egzanp, lè w fè, lè w pale de Endyen Pou mwen menm, pa t gen Endyen ann Ayiti, te gen lè Tayno. Konprann? Donk, sa ke nou fè ti eksplikasyon sa, petèt ke gen jèn la, gen, donk sa ke pa t gen lè Tayno. Se mesye yo, lè yo te panse ke yo ta pral vòlè, konprann, yo ta pral vòlè lò, yo ta pral konkeri lemonn. Donk, dayè, te gen yon pap menm ki te di, pa egzanp, al konkeri Lafrik, al konkeri lemonn, al konkeri tout tè ke yo genyen, l ap beni yo. Nèg yo te panse ke yo rive ann End, apre lè yo rive, donk sa ke se yon erè ki fè ke yo vin ann Amerik. Donk ann Amerik te genyen dè Tayno, dè Arawak, se dè Simonè, il n'y avait pas des Indiens. Trè byen. Efektivman, sa w esplike a la a montre efektivman sa m t ap di a. Yo bay nou de bagay, ou imajine w ke mwen menm, m ap repete paske yo te fè m etidye, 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 men m dakò avèk ou a 100%, pa te genyen vre. Li te Tayno. Donk, ankò, ou jistifye sa mwen di. Nou pa ekri istwa nou, men nou gen posiblite pou nou ekri l, nou menm. E pa rapò a rezilyans, mwen menm, m pa pral di Ayisyen rezilyan. Se de kesyònman ke m genyen otou de sa. Lè w ale nan definisyon rezilyans, kapasite w genyen pou nan sitiyasyon difisil pou w tonbe epi pou w rekanpe. Li pa di pou sitiyasyon an touye w. Konbyen nan frè nou ayisyen sitiyasyon la ap touye? Sitiyasyon ap fè yo kouri, y al mouri lòt bò. Lè y ap mouri, si w ap tande istwa yo k ap di w ke yo rate yon bon pati nan vi yo. Èske kapasite w genyen pou kouri pou yon pwoblèm fè w rezilyan? Li ka ba w yon kantite fòs. Ou ka gen yon kantite fòs. Men rezilyans orijinèlman vle di ke bagay la ka vini, m tonbe, men m remonte, m vin pi fò. Kapasite pou reziste. Li pa sèlman reziste. Konprann? Donk, sa ke mwen menm, sitiyasyon advès w ap viv la, li pa sèlman reziste, trè peu de pèp kapab viv li. Konprann? Donk, sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon sosyal, m ba w sa kòm garanti jodi an. Frè m, frè m, frè m ayisyen, mon frè ayisyen, kite m di w, wè pandan w ap di trè peu lòt pèp ka reziste, nou gon tandans an Ayiti a kwè ke se swa se nou ki pi bon nan tèl domèn oubyen se nou ki pi mal nan tèl domèn. M ap tande istwa Kiba, mèt la. Kiben te rive yon lè pou yo te rebondi, yo te oblije ap manje katon pou yo te rebondi wi, yo te oblije manje katon. Konbyen frè nou ayisyen pou rebondi nan yon sitiyasyon difisil k ap envante, k ap kreye de sa yo rele coping, de fason pou yo reziste, pou yo pa mouri, pou yo ka vin reviv. Konbyen? Wi, wi. Wi, wi. M dakò wi. Yo manje tè. Apre sa? Wi, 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 wi. Donk, vwala. Se sa ke m pa pral di, m pa pral rete sou sa, m pa pral di ke yo rezilyan, se sa k fè gen de chèchè ki nan moman an la k ap pale de rezilyans, sa yo rele rezilyans ayisyèn nan, de yon bagay patolojik. Men mwen menm, kòm apranti entelektyèl, m pa pral di yo rezilyan, m pa pral di yo pa rezilyan, n ap fouye toujou. Paske 200 zan ou plis n ape reziste, nou pa janm rale yon souf, n ap peri, si w vle konnen, n ap pèdi yon pakèt eleman nan kilti, donk n ap sibi. Ou gen dwa wè n ap viv kòm Ayisyen, nou kenbe ti lang lan toujou. Men gen yon pakèt bagay nou gentan pèdi, wi. Nan fason nou manje, nou pèdi yon pakèt bagay. Nan fason nou, kote nou rete, nou mouri nan yon pakèt sans. Donk, ou gen dwa wè nou vivan nan yon pakèt eleman, men yon pakèt eleman kiltirèl nou peri deja. Pwoblèm yo fin avè nou deja. Donk, nou pa rebondi pa rapò a yo. Paske menm ou la, si m ta di w pou n ap al fè yon ti kay wakle andeyò, ou ka gade m mal wi. Menm si enjenyè yo pa menm konnen ki kantite, ki mayitid yon tranblemanntè ka pase, yo fè w konstwi yon kay byen, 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 byen chè, epi l ap touye w malgre tou wi. Gen nèg la a, gen moun, se jis yo wè bagay la fèt konsa, epi yo fè l. Anfèt, m pa pral fè tak o tak, se pa domèn mwen, men m jis vle di ke pa rapò a rezilyans, m pa konnen si yo rezilyan, m pa konnen si yo pa rezilyan, men m panse ke nou nan faz la, kote petèt n ap reziste, men si w ap poze de kesyon, w ap wè ke gen yon pakèt bagay nou poko janm rebondi nan yo. Nou toujou atè a, nou toujou ap plenyen, nou toujou ap pouri, nou toujou sèlman ap pale de istwa nèg dèyè yo, men nou menm kisa nou fè kòm vreman Ayisyen ki benefisye, pa egzanp, de bagay yo te kite pou nou, m pa konnen. Sitadèl la, petèt ke nou repare l yon fwa. Men se kraze l ap kraze. Baryè boutèy la, se kraze l ap kraze. Nou pa menm ka di tèt nou, ann di, dayè m ap gade yon bagay ISPAN fè, kote ke pou yo konsève baryè boutèy la, yo fè wout yo pase akote, etsetera. Depi 2013, sa fè nou pa fè l. Yo pito repare baryè boutèy la, li rekraze ankò. Li fèk rekraze la. Atansyon avèk le mo rezilyans. M pa di Ayisyen pa rezilyan. M ta byen renmen Ayisyen rezilyan. Men m pa ta swete tou pou n ap pèdi nou menm kòm moun, kòm Ayisyen, tout mès nou, tout koutim nou. Lè sa a, nou ka rive yon lè san swete ke nou pa gen la ras ayisyèn an tèm deleman. Kòm nou pa sèl nou menm k ap viv sou bout tè a, sa p ap rive. Nan sa w di, nou pale de Sitadèl la, m ap ajoute sa, prèske tout patrimwàn nasyonal an Frans yo, yo fè de resto oubyen de mize ladan yo. Se pou yo ka kontinye gen vi. Pou ka kenbe yo an vi, antreteni yo. Men, prèske tout patrimwàn nasyonal nou gen an Ayiti, yo pa gen youn ki gen kwakseswa la ki egziste. Se la deja, se, m dwa di se nou jis di l, men nou abandone espas la. Wi, wi, wi. Vètyè se pipi y ap pipi ladan, se bagay y ap fè, se nan fè nwa y ye ladan. Lè w gade, Tou Efèl, se yon patrimwàn nasyonal pou Lafrans. Men pi gwo restoran ki resevwa yon chèf chak mwa, Li resevwa yon chèf entènasyonal chak mwa. Se nan Tou Efèl li fèt. Wi, evènman, evènman, e bagay balon France Football te fèt la, la, de bagay konsa. E Elize, tou sa. E nou prale, kòman kote a te rele, kote Hitler te rete an Almay la, kote te palè l la, yo fè yon restoran ladan l. On a tout yon klèb, men poukisa yo kenbe l an vi? Sa a se sa nou menm Alman genyen. Ya. Gen de ti efò k ap fèt isit, tankou gen de peyizan ki konsève de ti bagay, wè, tankou genyen sou abitasyon Roustan an la, e mesye Paul k ap eseye gade kijan l ka konsève de myèl. Ou konprann? Gen de ti efò k ap fèt, men pa rapò a sa ki ta dwe fèt, ou konprann? E gen de diskisyon k ap fèt sou kenbe achitèkti fransèz kay isit yo, ou konprann, oubyen pa kenbe. Antouka, brèf, brèf, brèf. DG.